randevou sè Rose Laza. Bèl pawòl. An finisman e randevou a mal pase. Randevou a mal pase, randevou a fini mal. Tout moun nan tèt chaje. E moun ki kwè Bondye ede, depi w pa kwè Bondye p ap janm ede w. Sa pa t ap janm te ka rive sè Rose. Valè rele sè Rose rele. Poukisa Bondye pa ouvè pou li? Poukisa Bondye pa reponn? E moun ki kwè ki fidèl. Konpa. Salye tout fanatik nouvo yo ki branche radyo 103.5 FM atravè 4 platafòm rezo sosyo a. Kèlkanswa kote w ye a, depi w se Ayisyen, m pwofite salye w. Kèlkanswa kote w ap koute radyo a, kote w branche nou an. Ouvè kò w ansanm avèk nou, pran plezi ansanm avèk nou, enjoy ansanm avèk nou. Pòdepè, Pòdepè, depi moun Pon Melodi yo, m salye nou an gran jan. Nan Pòdepè, moun Okap kòman nou ye? M ap salye tout dyaspora k ap tande m atravè 4 platafòm rezo sosyo a. Ouvè kò nou, pran plezi nou. Enjoy ansanm avèk nou nan moman sa la n ap tande m radyo 103.5 FM atravè 4 platafòm rezo sosyo a. Sè Rose. Se lè w kenbe m m kwè. Tout tan w pa kenbe m m ap toujou kontinye vòlè paske vòlè sa se yon don l ye. Mizik konpa konsa. Randevou a byen kase men l mal fini. Finisman pase mal. Tout moun okouran de sa k t ap fèt la. Sa mal. Félix zanmi m. Julio. Julien depi Ozetazini. M renmen nou. Moun Pòdepè depi Pon Melodi, nan chalè, anpil love, anpil respè, m renmen nou anpil. Tout fanatik radyo 103.5 FM yo, se yon plezi pou nou ansanm, pou n ap enjoy ansanm, ouvè kò nou. Rose chérie, pran plezi w. Sa ou fè pa ka enpeche w enjoy. Konpa. Wouch. Isi konpa konsa. Latibonit. Ayisyen k ap koute m depi Babalo, depi Punta Cana. Anpil love. Wouch. Hey, hey. Hey, hey. Mezanmi, gad on konpa. Ah. Isi konpa. Ah. Isi bèl djaz. Ah. Le Jean-Max. Le Papou. Nou pral di sa ansanm. Nou pral fete ansanm. Wouch, manman. Depi ki kote ou branche radyo a, ou ka di depi ki kote w ap koute radyo 103.5 FM atravè 4 platafòm rezo sosyo a. E nou salye chak grenn moun e chak nouvo fanatik ki fèrenk branche radyo 103.5 FM. Pa bliye kite depi ki kote ou branche radyo 103.5 FM pou nou salye w. Epi nou pral di sa ansanm. Tèt kale. Se pa Michel Martelly non, tèt kale. Tèt kale. Ayayay. Wouch. E se konpa konsa. Se konpa. Le konpa. Sè Ozaf rele l pa jwenn moun ede l. Tande vwa m non papa. E lòt la wè. Prenez note, prenez note. Yo di se pa nou, ebyen se nou l ye. M pa kwè se afè wou ki ta afè bouda ki ta bliye tanperaman vizaj mwen. Gad on djaz. Fanatik Radio 103.5 FM yo depi Okap, depi Latibonit, depi Pòdepè, m salye nou an gran jan. Pa mawotyè, ouvè kò nou, pran plezi nou sou Radio 103.5 FM, ki se radyo pa nou an, e nou konnen nou renmen nou anpil. Konpa. Ay. Go! Se yon radyo ki di anpil. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Wouch! Konpa, konpa, konpa. Tèt kale. Konpa, konpa. Tèt kale. Prete m konpa. Tèt kale. Chante pou mwen souple. Tèt kale. Manman, manman, manman. Tèt kale. Se sa li mande. Tèt kale. Oh, tèt kale. Tèt kale. Se sa l anvi. Tande sa. Wouch, manman. Tèt kale. Vini sove. Tèt kale. Mizik sa mande anraje. Mizik sa mande devore. Manman. Ayayay. Se tèt kale. Konpa konsa. Se sa li mande. Men l pa janm. Wouch. Manman, manman, manman. Ok, mèsi anpil e avèk tout moun ki pral enjoy sou radyo 103.5 FM ansanm avèk nou e pa bliye pataje e abòne, pataje tout moun e pataje radyo ansanm avèk yon lòt zanmi w epi yon fason pou l ka dekouvri radyo 103.5 FM. Se sa k ap fè nou pi kontan lè w abòne epi w pataje radyo 103.5 FM. N ap santi nou pi alèz lè w fè travay sa pou nou. Mèsi anpil avèk chak grenn moun ki te sou radyo 103.5 FM. Ok, mèsi.